Ayiti. Kanpe la, tande zanmi, mwen kondane pou m renmen frè e sè parèy mwen, paske Bondye se renmen e m konn kiyès Bondye ye. Nan Matye 22, vèsè 36 a 39, tande sa Bib la di, Mèt, ki kòmandman ki pi konsekan nan lalwa? Jezi reponn li, Se pou renmen Mèt la, Bondye ou, ak tout kè w, ak tout nanm ou, ak tout lide w. Se kòmandman sa a ki pi gwo e ki pi konsekan. Men dezyèm kòmandman an ki gen menm enpòtans ak premye a, Se pou renmen frè parèy ou tankou w renmen pwòp tèt ou. Mezanmi, li lè pou nou renmen, li lè pou nou renmen, li lè pou nou met tèt ansanm. Nou konn konbyen efè nou t ap fè sou mond lan si nou ini? Nou konn enpak nou t ap fè sou jèn gason, jèn fi si nou ini? Ou konn konbyen deliberasyon ki t ap fèt si mwen menm avè w te ini? Si mwen menm ansanm avè w youn te renmen lòt? Si mwen menm ansanm avè w nou te deside pataje pawòl Bondye ansanm ak tout kè nou? Hum? Anpil jenn gason t ap depoze zam. Anpil jèn fi t ap sispann vann kò yo pou lajan. Ban m di w, t ap gen mwens krim lan mond lan. Paske nou se limyè, nou dwe klere mond lan. Tande! 1 Jan 4 la, vèsè 7 a 8, tande sa Bib la di, Mezanmi, se pou nou youn renmen lòt, paske renmen soti lan Bondye. Moun ki gen renmen lan kè yo, se pitit Bondye yo ye. Yo konnen ki moun Bondye ye. Moun ki pa gen renmen lan kè yo, yo pa konn Bondye, paske Bondye se renmen menm. Èske n tande? Poukisa gen anpil kretyen ki pa ka fè yon kretyen parèy yo konfyans? Se paske pa gen renmen. Ban m di w, si m renmen w, m p ap fè tripotay sou w, m p ap fè fo temwanyaj sou w, m p ap rayi w pou don e talan ke Bondye ba ou. 1 Jan 4 vèsè 18, tande sa Bib la di, Kote ki gen renmen, pa gen kè kase. Okontrè, lè nou renmen toutbon, si kè nou te kase, li p ap kase ankò. Konsa, yon moun ki pè toujou, li poko fin renmen nèt, paske si ou pè, se paske ou pè chatiman. Mond lan bezwen wè pouvwa Bondye. Men toutotan mwen menm ansanm avè w nou pa ini, mond lan poko ap janm wè pouvwa Bondye. Paske Bib la di kote de twa ini lan non m, mwen la an espri. Travay la lan men mwen menm ansanm avè nou. Ke Bondye beni w. Lajenès, jwi lavi nou san fè peche, epi chante avè m. Mwen son lyon ki fèk soti lan gadri. Bondye mete m deyò se pou m preche mesaj li.